N ap kontinye pandan ke n sou tableau de bord la, yon fason pou n kapab ajoute premye pwodui nou. Donk, pa gen store san pwodui. Se yon pwodui w ap ofri pou rantre lajan. Donk, nou pral ajoute pwodui. N ap klike sou des produits. Epi la yo di n aucun produit trouvé, prêt à commencer à vendre quelque chose de génial. C'est une question. N ap ajoute un nouveau produit. La n ap ajoute foto pwodui an. N ap chèche l sou, ok, n ap chèche foto pwodui, m ap rantre nan pèch, m ap pran sa. M pral vann pwodui sa ki rele jèl. Jèl Rosaline. Ok, n ap defini. Ok. La, si nou vle, nou ka ajoute lòt foto. Donk, si nou gen yon pwodui, nou ka bay moun yo wè devan, nou bay wè dèyè an. Donk, toutan pwodui an sou plizyè fasèt, moun nan ka plis enterese. Donk, si moun nan a jwenn bokal la ouvri tou, li gentan wè kijan pwodui a prezante. Donk, l ap trè enteresan. La, n ap rantre non pwodui an. La, nou konn wè gen moun ki ajoute yon pri, epi l di w sa se ansyen pri an, men nouvo pri a avèk yon rediksyon. Donk, li konn plis enterese kliyan an achte lè li konsa. Se yon metòd de marketing li ye. Donk, si m di pwodui sa te 7 dola 99, kounya li 4 dola 99, moun nan santi ke gen yon rabè ki fèt sou pwodui a, donk li ka achte l pandan ke rabè a fèt la. Donk li trè enteresan. Nou ka bay yon brèf deskripsyon, nou kab di jèl sa limen tèt, limen tèt ou. Li klere cheve w. Gason tankou fi sèvi avè l. Donk, deskripsyon an ka toujou plis laj, tankou pou w bay plis byenfè pwodui an. M pa twò fò nan afè cheve. E donk, e nou kapab wè mwen te chwazi store la pou m te vann rad. Donk, li pa yon pwoblèm, se jis yon egzanp m ap bay. Donk, li ta toujou enteresan pou ke ou mete pwodui ki gen rapò ansanm avèk banyè ke ou te chwazi an. Si toutfwa ou ka chwazi yon banyè ki inivèsèl, yon background sèlman, yon fason pou gen pou pa limite sou chwa pwodui, ke ou chwazi yon banyè ki senp. Donk ou ka mete plizyè byenfè. Donk li enteresan lè w ap mete, w ap nimewote byenfè pwodui an genyen sou kò moun nan, kote moun nan pral fè izaj lan, yon fason pou konvenk kliyan an plis. Ou ka chwazi yon kategori. Kategori yo deja la, w ap jis chèche. Pa egzanp, m ap pran sante e bote. Ok. Jèl la gen rapò ansanm avèk bote. Ou ka mete mo kle ou. Lè moun nan tape li pou pwodui pa w la monte. Jèl. M ta sipoze gen posiblite pou m, ok, pou m ajoute pa m. Jèl, nou ka mete Rosaline. Lè moun nan, Rosaline pa gen E non Bondye. Rosaline. Non. Ok. Mete jèl Rosaline. Pa chanje l pou mwen. Li ban mwen E. Doesn't matter. Ok. N ap avanse pi devan. Pa gen mak. Mak la se pa egzanp si w ap vann pwodui Nike, si w ap, mak mwen genyen la yo se sèlman pou laptop yo ye. Donk ou ka, w ap gen posiblite pou w ajoute mak pa w. Nou ka fè yon lòt deskripsyon la. La se te yon brèf deskripsyon, men la ou ka bay plis bagay de pwodui sa. Pwodui sa ki kote l soti, poukisa yo te kreye l, pouki li ta toujou bon pou chèche yon ti enfòmasyon sou Google de pwodui w la. Pa kopye kole paske lè l sou Google deja, yo pral wè se plajya ke ou fè e lè w dekri pwodui an, ou ka toujou chanje mo yo. Ok guys. Epi n ap kreye yon pwodui. Nou kreye yon pwodui. La, imedyatman, yo voye n yon kote, yon fason pou ke nou ajoute plis bagay sou pwodui n ap genyen yo. Nou gen pou nou montre w kijan pou ajoute yon dezyèm pwodui yon lòt fason. Pa egzanp, si w ap ajoute, w ap vann yon mayo, mayo sa gen plizyè koulè. Donk gen varyasyon. Nou gen pou nou ajoute yon pwodui konsa, yon fason pou nou montre w kijan pou w mete plizyè koulè, plizyè size. Et ça viendra. Pa egzanp, men kijan pwodui an ap parèt sou Google lè moun nan tape l. L ap wè jèl Rosaline Makèt Ayisyen. Epi l ap wè yon deskripsyon anba li. L ap anba lyen an. La nou ka mete keyword, edit snippet. Pou nou fè sa, se mete deskripsyon an pou l parèt anba jan n te fè l deja. Si n te jwenn menm deskripsyon, ok. E jèl sa, n ap mete, n ap kopye li. M kopye l avèk kontwòl C, sa fè nou pa wè. Kontwòl V, mwen depoze l. Ok, ou wè, imedyatman m mete sa, li monte anba sa. Depi moun nan tape sou Google jèl Rosaline, pwodui w la gen posiblite pou l parèt epi l ap wè kisa pwodui an gen ka fè la. Fòk ke fraz w ap mete avan an kapab kaptive atansyon moun nan. Ok, tout sa yo se bagay ki enpòtan yo ye. Jan di an, n ap toujou disponib pou ke nou ede w lè ke w ap ajoute pwodui, nenpòt sa w ap fè sou makèt ayisyen, n ap la pou ou, n ap la pou nou ede w. Donk n ap save pwodui a. Ok. Sa ki vin rive, pwodui a save, men pwodui a sou review. Administratè makèt ayisyen pral gade ki pwodui ou soumèt, epi li pral bay aksè pou pwodui a parèt sou makèt ayisyen. Donk nou fè l konsa, se yon fason pou ke nou gen kontwòl pwodui k ap vin sou makèt la, nou gen kontwòl deskripsyon pwodui an. Si deskripsyon an pa twò nòmal, n ap kontakte w pou nou di w men ki jan nou t ap pwopoze w pou fè l yon fason pou ke li parèt sou Google pi byen. Ok guys, n ap pran ti poz, mwen pral aksepte pwodui a yon fason pou ke li parèt sou store la. Ok, jan nou kapab remake, pwodui a pending, sa vle di li en cours d'exécution, men nou potko apwouve l. La nou sot apwouve l. Kisa n ap fè pou wè sa? N ap just refresh, epi w ap wè ke nou aksepte l. Ok, li aksepte la, li online. Lè ou ale sou store ou an, n ap vizite store la. Se bouton sa pèmèt ou vizite store la. N ap vizite store an, w ap wè pwodui a anba banyè w la. Ok, men pwodui w. Jèl Rosaline. Si w bezwen pran yon quick view, gade pwodui a, kisa li ofri, tou sa. N ap fèmen sa. N ap pral klike sou pwodui a pou nou rantre. Moun nan parèt, li vizite store PF la, epi l wè tout pwodui PF genyen. Li ka follow PF. Li kapab ale, li klike sou pwodui PF la, li wè tout enfòmasyon. Li wè pwodui a, li wè ti kout deskripsyon ou te fè an. Epi li ka ajoute o panye, li ka pran kantite ke l vle. Li ka ajoute o panye. Ok. Li ajoute 11 o panye. Li gen aksè pou l peye pa PayPal. Moun nan gen aksè egalman pou l peye pa kredi, kat de kredi oubyen kat de debi. Lè sa, l ap klike la, y ap ba l kote pou ke li ajoute enfòmasyon kat de kredi li. Ok, guys. Donk, si l klike sou PayPal tou, l ap redirije vè PayPal, yon fason pou l antre email PayPal li pou l peye pwodui a. Donk, gen yon twazyèm opsyon ki pral genyen, se MonCash. Li p ap pran tan pou l vini. Nou jis ap jere sa ansanm avèk MonCash. Ok, si nou vle vizite panye a, kote ke nou te ajoute 11 pwodui yo, nou kapab vizite. Si n pa vle tou peye pa PayPal la pou nou wè lòt bagay. Kisa n ap wè la? Nou wè metòd de shipping nan. Donk, si nou rantre enfòmasyon nou la, l ap di bon, si toutfwa ou bezwen livrezon 7 jou, ebyen w ap peye 22 dola pou chak grenn. Pa bliye nou te mete pwodui yo se 2 dola pa pwodui moun nan ap peye pou livre. Donk 2 pa 11 pwodui bay 22 dola. Si toutfwa tou ou bezwen, se ou menm pou ki vin pran pwodui, w ap klike sou local pickup. Mwen bliye tèm fransè a, kisa l te di. Donk w ap peye 54 dola sèlman pou pwodui, pou 11 pwodui yo. Si toutfwa se livrezon 7 jou an bezwen, ki se 22 dola, nòmalman 7 jou an twòp, si moun ap peye 22 dola pou pwodui li, li ta sipoze 3 jou. Kòm se yon egzanp, mwen pral delete store sa aprè. Donk, n ap fè l konsa. Ok, la a si l ap peye 22 dola, total la ap monte 76 dola 89. E si moun nan gen yon koupon, nan premyè videyo a mwen te di sa, pa egzanp, li te gen koupon sa a, nou te di depi l rantre Patrick 26, l ap jwenn 10%, depi l rantre la, l ap kalkile 10% la pou li. Ok, kòm nou pa t fè li sou store a, nou p ap fè sa. Nou p ap fè anyen sou li. Ok. Lè nou fin rive la, lè kliyan an fin rive la, l jwenn tout enfòmasyon sa a, li gen aksè. Figire w ke nou pa t konfigire pou Etazini. Si moun nan rantre, ok, pa egzanp, Brezil la, e Brezil, e li pa sipoze jwenn posiblite pou l rantre, li, ok, no shipping options were found. Pa gen posiblite pou nou livre pwodui. Pa bliye nou pa t konfigire pou Brezil. Nou te konfigire sèlman pou Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn. Donk se rezon sa ki fè ke Brezil pa parèt la. Donk n ap pran Dominican Republic. Menm sa n te pran talè a. Epi n ap wè, lè nou update li, l ap bay opsyon pou shipping nan fèt. Donk, nou ka fè proceed to checkout pou rantre billing information nou, billing details, pou rantre non, prenon, fè tankou w t ap achte sou Amazon, tout bagay fèt trè pwòp. Ok? E à très bientôt, w ap kapab ajoute MonCash Pay par MonCash. La, si n kapab wè la, cash on delivery. Moun nan ka di w l ap achte nan men w, men se lè w vini m ap ba w kòb la wi. Donk li p ap pwoblèm pou fè sa. Le plus se konsa moun yo fè l nan moman la. Mwen menm mwen vann hors de internet, se konsa anpil moun fè l. Lè w pote pwodui a ba li, li ba ou kòb la. Men si moun nan pa gen PayPal, li pa ka peye, li pa gen, se sèl MonCash li genyen, li ka pa ka achte sou store lan. Donk l ap ka achte sèlman si w ap livre l pwodui a pou pran kòb la. Mwen swete m klè. E la nou ka chwazi PayPal oubyen Cash on Delivery. Cash on Delivery an, moun nan pa gen opsyon PayPal, l ap just plase order li. Lè n ap eseye plase order a pou m montre nou kijan sa ye. E m ap mete nimewo telefòn, m ap eseye plase order a menm. M ap mete Cash on Delivery an pou nou wè ke moun nan ap gen posiblite pou li plase order a nòmalman. Cash on Delivery, se lè ou pote pwodui a, moun nan ap ba ou. Mwen pa rantre non. Patrick. Romain. M kite François sèlman. Company name optional. Nou p ap rantre sa. Epi, si n ap mete yon lòt adrès pou ke moun nan pote pwodui a ban nou, nou ka fè ship to a different address. La nou p ap fè l, n ap kite l pou menm adrès la. Adrès la, n ap plase order a la. Lè moun nan fin plase order a. Ok, thank you. Your order has been received. Si m vizite email mwen ansanm avèk nou, n ap wè ke mwen resevwa yon email ki di m mwen plase yon order ki se 11 gel Rosaline. Livrezon ap vini, pwodui ap vini nan 7 jou. Shipping address la, men ni. Billing address la, men ni. Menm bagay, tout bagay ok la. Si ou abitye achte sou Amazon, sou lòt website yo, fò w wè ke se menm bagay la. E n ap pran pòz pou nou montre w. Ok, jan n t ap di an, nou resevwa yon mesaj de Makèt Ayisyen ki di ke gen yon nouvèl kòmann ki fèt. Tout enfòmasyon sou nouvèl kòmand lan. Lè sa a, w ap jwenn posiblite pou konnen kote moun nan ye, moun ki fè kòmand lan, tout enfòmasyon moun nan, nimewo telefòn li, si w vle kontakte moun nan pa WhatsApp dabò avan w livre l pwodui an, tou sa, ou fè tout bagay sa yo. Ok guys. Ok. Thank you, n ap pral sou yon lòt videyo. Mèsi pou pasyans nou. Videyo sa pi long.